Yo, sa kap fèt guys, se Samuel Dave, jodi a m tounen pou mwen kapab prezante nou yon nouvo videyo men, kòm nou gentan wè nan tit videyo an, nan thumbnail lan, tout bagay nou gentan wè ki videyo ke mwen pral fè, so mwen pa ka pale twò fò paske moun ke m pral prank lan, li pa twò lwen m la, so kisa ke mwen pral fè nan videyo sa jodi a, mwen pral prank Kalebwa men, ki se bon zanmi mwen, mwen pral di misye ke mwen genyen nan bòlèt men. So yeah, anvan m kòmanse videyo a, si w poko abòne, m ap mande w pou w kapab klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan pou w ka resevwa notifikasyon chak fwa ke mwen menm mwen upload videyo m yo men. So pa bliye al follow mwen sou Instagram. Epi tou al follow Kalebwa sou Instagram tou, n ap wè Instagram li an, li bò kote m nan la guys. So e bon zanmi mwen, m pa ka pa prank li men. So kisa ke mwen fè, mwen ale sou Amazon men, mwen achte tikè bagay bòlèt sa. So tikè bagay bòlèt sa, depi w grate li, m kwè lè w grate l, kòb w ap jwenn nan se 100 000 dola men. So, e pa vre, se yon fake li ye, so mwen prale grate l devan li pou mwen kapab di l ke mwen genyen nan bòlèt lan. So, se yon fake tikè li ye, depi w ouvè l, w ap toujou jwenn pri, e w ap toujou wè kòb lan, but ou konnen, depi l fake, ou pa ka al touche l vre, paske e pa bon kòb ke w ap genyen. So, mwen achte li sou Amazon pou mwen kapab fè prank sa men. So, kisa ke m pral fè, m pral chache yon kote m panse l pral chita, m ap mete kamera epi tou m ap bouche kamera, tout bagay sa yo men, pou m kapab kòmanse prank li men. Jan m di nou an, si ou menm ou poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan pou w ka resevwa yon notifikasyon chak fwa ke mwen menm mwen upload videyo nou yo. So guys, m pral set kamera epi tou m ap kòmanse prank lan lè m panse ke Kalebwa ap antre. Let's go guys. Alright guys, so m ap ranje kamera a kounya, m mete kamera nan yon po flè. Jan kamera ye a, pa gen okenn bagay ki kapab fè w wè ke gen yon kamera la, paske jan m mete l la, se ti pwent tèt lan ki parèt sèlman. M pa menm konnen si nou kapab wè m byen la. Se ti pwent tèt kamera a ki parèt sèlman men. Epi tou, ya, m ap tann misye antre pou m kapab di li ke m genyen men. Men tikè a la, m mete tikè a la, lè l vini m ap grate tikè a pou m kapab montre l ke m genyen an vre men. So, m prale, m ap kite kamera a rekòde jiskaske li antre. Pek, pek, pek! In the house. And we Yo, lapli sa raz, men. E lapli a k fè n pa jwe foutbòl, wi, papa. What they do, my boy? Fò n fè videyo, wi, men. Men, travay pa ban m tan, lapli pa ban m tan, anyen pa ban m tan non, men. Kot chajè telefòn ou, men? Telefòn mwen dichaj, men. Ale. Bon, ou fèk achte bagay lan mwen, m poko use, w ap mande mwen ankò. Prete m, jis prete m li, zo. Nève. Yo, fò n filme, men. Paske Ou gen videyo ADA a kounya la, men? M poko, oh, m gon videyo, but li ap mande nou twòp tan, men. So, m panse nou ka fè l, nou ka filme l yon lòt jou. Paske e deyò pou m choute l, men li gentan twò ta, men. Plek, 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 I'm in the house, baby. Ba Jovenel Moïse sa, ok, papa. What? He's not a politician. What do you bring to Haiti's politics as a businessman rather than as a professional politician? Ou pa t wè bagay sa? Oh, bagay, yeah. Ay, Jovenel Moïse la. I'm the entrepreneur. Msye di, but I'm the entrepreneur. Eh? Ban mwen. He's not a politician. What do you bring to Haiti's Chita non. politics as a businessman rather than as a professional politician? I'm the entrepreneur. Misye kòmanse bay lòt pa bòt ankò, men. All the people. All the people. To politics. From the bla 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 to Thank you, Jojo. Thank you, thank you. Jojo ap tire m, men. Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Yo pa t voye misye ale, papa. Pi gwo Angletè. It's now. They talk, they talk, they talk. From the bla bla bla. Versace my neck. To something. Lapli a blaze foutbòl la jodi a. Yo, foutbòl la t ap move jodi a, baz. Nou ka jwe anba lapli a, wi. Ou pa konn jwe foutbòl anba lapli Ayiti? Oh, toutan, monchè. Lè w te vole, baz, ou wè nèg sa k ap glise pou al tonbe zo. Sa w fre, men. Yo, sa w panse? Vini, vini, vini. M anvi al live sou Instagram, man. On girl la sou Instagram. Yeah. A li fanm avè w? Vin non men. Ou pa ka la? E pa m gen telefòn mwen nan men, nan live man gade w baz. Ou m pa fè kapris, ou byen anvi nan bagay la wap pa vle kekeke. Non Philippe, se telefòn mwen pa gen chaj non men. Fò m rete kote m ye pou m kite l ap pran chaj wi men. Ou konnen m pa ka kite. Outlet la men, nou pa sa gen ou pa ka chita la. Kote outlet la? Gon outlet dèyè a la men. Fò m gen youn la. Gen youn la. Al dèyè chajè a. Y ap rive. From the bla bla bla. Twòp travay men. From the bla bla bla. To action. Chajè sa long pa vre? Yeah. Yeah, yeah. They talk, they talk, they talk. Silvouplè. Thank you, sir. And we'll grow in number. Good looks. Kon di lèzòm. Lèzòm the bla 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 to something. Yo, gade m bliye montre w bagay sa ye men. Yè swa m fè yon rèv man. Talk to me sir. Yè swa m fè yon rèv m genyen nan bòlèt men m te oblije achte yon tikè man. M achte youn nan tikè ti bagay grate sa yo man. Grate! M oblije achte youn. Match any of your numbers to the winning numbers in the pot. Ou konn wè bagay sa yo monchè. Ou kap depi ou grate l ou gen dwa gen chans genyen jiska nenpòt 20 000 dola, 100 000 dola man. Wait, what? Ou pa grate l non baz. Se ou ki te fè rèv ou pou grate l pou kò w. Ou pa gon kòde? Just sa men. And we'll Kisa w pase ladann la menm? Men, ban m ka bay li a dwèt mwen. Dwèt ou, ou gen zong nan dwèt ou. Mwen di w gen zong anba pòch ou. And we'll go. Yo, men yo, m ap gade yon match talè an baz, fò m t al dèyè machin nan zo. M pa t fin gade l non men se Ostrali avèk ti foutbòl, foutbòl feminen fanm yo. Yo, medam yo fò wi zo. Yo fò men. Gon ti fout je m wè, yon ti fanm ba lòt la. Ha, ha. Aprè gon ti fi Brezil ki fè yon gòl, yon gòl, yon gòl tèt. Ye Brezil a Ostrali ki t ap jwe vre. Ye, bagay Exactly. Gon ti fi ki rele Christina. Ou pa sonje Mata menn? Mata genlè mouri, yo fizye l? Li mouri. M pa janm tande pale de li ankò non men. Li mèt fen nan karyè l menn, Mata gen nan nenpòt 39 an ou bagay sa yo menn. Mata menn, m pap janm gen pou li non menn. E li k pi fò nan fanm yo wi menn. Li k pi fò nan fanm yo my friend. Talè. I'm just. Kòman, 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 kòman yo di pou genyen? Pou genyen m tande fò. Depi 12 nan parèt. Wi, wè. Depi nimewo ou genyen an parèt la ou genyen. Kòmsi yo ba w 2 nimewo, yo ba w 12 a 6. Kòmsi m wè 12 lan la wi menn. Talè. Kòmsi m wè 12 lan la wi menn. Ou kwè m pa bezwen glasses ankò? Talè, talè, talè. Ey, ey, ann pa serye. Talè! I'm done. Sa e bon an tou. Of course e bon, men nan store a m achte l talè a wi menn. Talè. Yo! Gade, yo di, gade, yo di si nimewo ke ou genyen an, yo ba w 2 nimewo, yo ba w 12 a 6. Si 12 lan parèt la, ou genyen. Men 12 lan la wi menn. 100 000 dola wi menn. Mene mene pa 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 mene mene po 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 mene mene po. My friend, my friend, nou leve atè, nou leve atè, nou leve atè. Talè, talè, ann verifye bagay la, ban mwen, ban mwen. Ban mwen, ou kenbe l di nan men w konsa. Nou rich, nou rich. Ou kenbe l di nan men w. 50 50 baby. 50 50. 50 50. 50 cent ou ye, ban m verifye l. So, ou pou verifye l ou ka lè. Li video sou telefòn mwen an. My bad, my bad, my bad. W ap achte 3 chajè mwen tande, kòm ou fin gen. M ap achte 6. Ban m verifye nimewo a mwen menm. Pede pede pa pa. Oh! I'm done. Kalebra li bon wi menn. Li bon wi. Bon m kenbe pou mwen. Li bon wi menn. Dwèt ou gen dwa gon bagay li fè dwèt mwen. Antre nimewo a ou 2 nimewo a e pa gade 2 8 1. 2 8 1. Ye fè l ankò pou wè. Pede pede pa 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 pede pede pa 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 pede pa. My friend, hey, my friend. I'm done. Yo. Monsieur Samuel. Oh. Parlez-moi de vous. Talè, talè, talè. All the people. Talè, kot dlo m nan? There's no all the people now. Now it's all the money, all the money, my friend. All the money. M pral byen pase la, wi, men Ayiti dwat. Ayiti dwat. My friend, 50-50. Non, wè, pou bagay 50-50 a, m poko konnen, but Ayiti dwat wi, baby. Ayiti dwat wi. Ayiti bloke, monchè. Ayiti dwat wi. Voye l anlè mwen, depi l tonbe sou li, men li. Bon, si monchè l tonbe sou li. Li pa tonbe sou li, but nou gentan gen nimewo a, m pa bezwen l ankò non, men I'm done. I'm done. Ou pa bezwen l ankò? I'm done. Papa, m pran l pou ou, frè. I'm done. Vini, vini, papa, vini. Bat pou l pa mouye, tande men. Bat pou l pa mouye oubyen pou nimewo yo pa retire. Ban mwen, papa, ban mwen, ban mwen, ban mwen. So, my friend. Ban m ekri papa m di pa m sa. Sa n pral fè la, my friend? Sa n pral fè? Sa n pral fè? An vakans, man. Nou pral an vakans. Nou an vakans deja, Samuel. Shop. Non, mwen, ou konprann, m pral fè shopping, yeah. M pap kite Boston, monchè. M pa nan, e pa tankou m ap kite l nèt, but m pral pase vakans nan lòt ti peyi yo, kòmsi m pral Sendomeng. M prale, oh, m pral Bahamas. M pral Bahamas. An Etiopi. M pral Bahamas. M ap pale basi avè w nan Etiopi. Ou pa sou sa? M sou al Bahamas, wi baz. M pa sèlman sou ale non men, ann pale de kòb la non. Ou ap gen kòb pou ale? Èske w ap gen kòb pou ale? You joking. You got joke. You got joke. Kòman men? You got joke. Kòman sa? Èske w ap gen kòb pou peye men? Paske ou konnen bagay sa yo expensive men. Anpil kòb pou. Mane gen 100 000 ou genyen Izo. Sa w vle di se m ap gen kòb pou m peye Samuel? Sa m vle di w èske w ap gen kòb kòmsi pou n ale men? Kòmsi pou peye e tikè avyon bagay sa yo. Samuel monchè. Pa fè m di w bonjou non baz. Oh, sa w vle di la? Kòman si m ap gen kòb pou m peye an Samuel? Samuel, e 50-50 wi li ye. Enben 50-50 sa, sa vle di pou m separe l avè w? Ok, 50-50. Monchè Kalou. Ou pa konprann anglè, 50-50. Ou wè kòb sa, se kòb pou m ale. M pral, m pral, m ap, m ap ba manman m yon pati, m ap ba papa m yon pati, m mete yon pati sou kanè m, apre sa m gen dwa pou m m ap ba Anne yon pati. Bagay sa yo, epi tou men, m ke, epi tou pou m al boule rès la men. Pou al boule rès lan, ey ki kaka w ap fè la? E patnè m ou ye monchè, n ap fè bagay lan 50-50. Baz, li pa ka 50, premyeman, m achte tikè m fè e chans mwen. Ok, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm pou l 50, pou l pa 50-50, men ann fè l on 30. Ah, Ban m 30 M ka ba w, m ka jere w on ti bagay, on ti bagay, paske patnè m ou ye, ou konnen m pa ka blo w. An pasan de sa, Lè w di ti bagay la, konbyen w ka jere telefòn mwen chaje monchè. Monchè, telefòn mwen pa gen chaj. Oh, wa 32 pousan, ma 2 pousan. Monchè, mwen gen lajan wi. Mene, mene, pop, pop, mene, mene, pop. Vire do w ale. Sa w vle m di w la ankò? Sa w vle m di w la ankò? Konbyen kòb w ap ban m baz? A pa m di w men m pa ka separe l ansanm avè w men, paske fò m fè ekonomi men. M gentan di w tout moun mwen ap bay kòb yo. M ap jere papa m, jere manman m, ba yo yon ti bagay pou al pran ti plezi yo men. E tankou frè a sè l ye, Samuel menm. Ou k sè a? Ou se sè a. Bon m di w, so, ou di w ka al Bahamas lan, right? Yeah, m pral Bahamas lan, men, waw, waw, ah, sa yo sou talè, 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 n ap fè plan konsa, n ap fè, nou ap fè plan konsa, ou poko menm gen kòb menm. Fò m konnen èske w ap gen kòb kòmsi pou n ale, bagay sa yo men pou m ka al ansanm avè w. Yon sèl kat lan l ye Samuel, m pa t achte kat non baz, e sèl ou ki te fè rèv ou, e sèl ou ki te. Enben sa m di w li, enben e mwen sèl ou gen, e m pa gen kòb non baz. Enben mwen gen, enben mwa pou ou ta vin di pou m 50 50. Bil m gen nan. M pa, m pa bay. Bil m gen nan kò m baz. M konnen w gen bil, m pa gen bil tou mwen. Men bay 50 50 a m pa. Aprè 100 000 dola sa w genyen an la baz, kisa. M pa ka. Bil ou yo ka peye tout yon sèl kou wi menn. Non baz, m konprann, m konprann e sa w di an but bagay 50 50 an m pap kapab ansanm avè w menn. Ebyen ban m 30 pousan baz. M pa ka ba w 30 pousan, si w vle, si w vle m te gon rès monnen la m ka tou jere w li. Ou funny. Men, 9 dola, yo baz. Ou funny baz. Ou pa bezwen l? Ah non pa fè m kaka sa wap. Gade misye jete kòb la. M pa pran 9 dola min. Ou pa bezwen l tou. Pa fè kaka konsa. Pran kòb la. Voye l sou mwen ankò m ap chire l wi baz. W ap chire l. Non se non m pa. E pa chire kòb la non papa. Ou panse kaka m ap pale. Ou genlè ap pale paske m gen kòb sa nan bòlèt la ou pral chire kòb. Pa fè tenten sa monchè e kòb li ye menn. E kòb li ye. Ou pa ka di men 9 dola baz. Sa mèt Samuel. M ba w gwo 9 dola menn. Gwo 9 dola monchè. W ap byen pase la wi menn. Gwo gwo 9 dola sa w bezwen ankò. Ou konn 9 dola menm gaz li pa ka met nan machin. Bon a mwen pa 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 fè sa monchè. Antouka gen de kaka w ap fè papa m pa renmen yo non Zo. Kisa Zo? Fucking gen 100 000 dola nan mouda w epi w ap vin pran pòz ou. Ah bon m ba w 9 dola. Talè, gade, talè a la si m te voye 9 dola ba ou, ou ta, ou ta. Of course m t ap pran l. Eben, eben, kounye a m ba w 9 dola kounye a epi w ap fè tenten. Konbyen kòb ou gen la Samuel? Si yo sa, ah monchè. Ah, non baz, ban m di w. Ok, sa w vle m fè? Kisa w vle m separe la Ban m 30 pousan. Yo, m pa di w ban m 50 non, men ban m 30 zo. Ah non monchè, gade, gade, wè bagay sa men, ti bagay pou mwen. Ou vin tankou w asye kounye a, papa. Nan ki sans m asye a? Ou wòch. Non monchè, pa fè sa. Gade, si e ou, ok, ban m poze w kesyon. Si e ou menm ki te genyen an, kisa w t ap fè ak kòb la? 50 50 zo, ou tankou frè m wi baz. 50 50, ou t ap ban m 50 50. Ou tankou frè m. Ou t ap ban mwen 50 50. Ou tankou gran frè m wi zo. So, ou vle m ba w 50 50 nan sa? M pa bezwen 50 50, ou gen moun ou menn. Ban m yon 30 pousan m kalkile avèk mennaj mwen tou zo. M ap ba w 9 dola. M ap ba w. Ban mwen papa, ban mwen. Ou gen mennaj ou menn, m gen mennaj pou m al. Men, m ap ba w 9 dola. M ap ba w 9 dola, si w vle pran l, w a pran l. Si w pa vle pran l tou, ban m mete l bak nan pòch mwen. Si w voye 9 dola sa sou mwen baz, w ap jwenn li moso pa moso la, tande. Se twòp pale, ou menm sa, ou ta chire 9 dola sa, voye l ta pou mwen. M gen 100 000, ban m tikè a papa. Ban m tikè a, ban m al mete l yon kote, tande. Men ou e kou, men ou e kou la tou wi papa. Kiyès ki ekri m nan? Madanm ou ta ekri w, kiyès ankò? Sa l di? Cheri, talè, talè ma ekri w bebe, paske kè m twò kontan. Oh my goodness! Kaloulou? Kè m pa kontan ankò non baz. Sa ou genyen? Oh. Ki bon kòb pou kò ou gen pou sa kè m bezwen kontan avè w la menn? Ah monchè menn. Yo, gade, jan w wè m di w lan baz. Jan w wè m di w lan. M ap ba w 9 dola oubyen, ok, ban m di w, m ka, m ka, m ka, m ka. Baz, m p ap tande w la non zo. Apa, sa w gen la? Ou prale? Si w ap, si w ap. Si tenten sa w ap fè monchè, m pa renmen, m pa bezwen patnè w ankò monchè. Si w gen 100 000 dola ou pa, oh, lè w di konsa w p ap ban m nan ba. E pa di m di m p ap ba w non men. Lè w di w ap ban m 9 dola ze. E pa, m pa t ap janm ba w 9 dola ankò. M ba w kenbe l kounya, m ba w kenbe 9 dola kounya epitou lè m tounen e fin pase vakans. Kounya ou dwe m baz, ou pa dwe m non zo. W ap ban m yon kòb, ban m yon kòb m konnen m vire zo. Nan se m p ap bay blag non dwe. Non m pa ka separe l ansanm avè w menn, paske si m al separe l la baz, e mwen menm. E ou menm kisa? W ap gen mwatye pa w, m ap gen mwatye pa m menn. Yo baz, ban m di w. Si w vle, si w vle, ou gen dwa kòmsi ale ansanm avè m, al nan vakans la ansanm avè m. So, si w bezwen yon bagay, m ap achte l pou ou. Tankou la m ka achte bwè pou ou, bagay sa yo. Ok papa, ok papa Samuel, ann al achte ji mwen silvouplè. Yo, pa fè m kaka sa papa. Mèd. Gade misye ap ri men. Yo, gade, m fè tout, tout, tout kòb sa nan, nan bòlèt men. Fò m fè yon bagay serye avè l men. M gen dwa, oh, oh, gade, bagay bizisman. Ou konn konbyen plan m fucking genyen tou non men. E m konnen w gen plan. Ebyen, w fin fè tenten. Kisa fè m, gade, m konnen w gen plan. But bagay bizisman, fò m bay li pi byen. Fò m fè l mache pi Oh m pral byen pase la m pral rele blòdè m nan Ayiti la baz byen pase sou li epi tou baz e ou pa prale men li kòmanse fè nwa wi zo. Fò m al dèyè manman m wi men. Ebyen sa m di w wi men fò w ale men. Baz si w konnen kaka sa w ap fè baz ou pa bezwen rele m ankò ou wè gade si e kaka sa w ap fè vre ou mèt bliye ou mèt bliye nimero telefòn mwen wi baz. Nan kisa se kaka sa m ap fè bon kisa w te vle m fè? Baz, wap banm, wap banm yon bagay m konnen m ka, m ka use avèk moun mwen tou men. Baz, banm di w, map baw, a banm di w. Ki tenten wap di wap banm, oh m ka soti avè w si w bezwen yon bagay, pwente dwèt ou, epi wap, what the fuck nigga, m fucking granmoun tou wi bro. Ok, banm di w baz, a banm di w, gade, mape, m, nou pral Bahamas la ansanm epi tou bagay sa yo, m konnen ou gen dwa vle al a mennaj ou tou bagay sa yo. Nigga m pa pral okenn kote avè w a mennaj mwen baz. M gen ou ban m yon mwatye kòb zo, m soti avèk mennaj mwen zo, m soti mwen menm avè l dude. M pou ah non m pa vle ba w kòb la menm pou al gaspiye l. What the men kòman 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 m pral gaspiye. Banm di w m ap ba ou l ok ok m gen dwa ale ansanm avè w menn si m di w si m di w e si m di w bagay sa yo kòmsi si w bezwen jan m di w la ou bezwen achte yon bagay jis di m epi tou m di yow. Kalebra ou mèt achte sa e men bagay sa yo. Èske ou konprann? Nigga, ou wè sa w di, ou konn kijan ou pran m la baz? Kòman? Ou tankou yon timoun wi men. Lè w di konsa just ale konsa. E patnè ou ye mwen, moun yo pap wè sa gade, pa menm gen moun ki ap konn sa. Non monchè, pa fè m sa papa. Non pa fè m tenten sa monchè. Ou wè, w ap fè m kòmanse fache kounya. Ah pa fache monchè. Non pa fè m tenten sa baz. Ah men ou fache bagay ki nan foutbòl ki pou dòmi. Lè w fucking di konsa. E pa sa, e pa sa. Lè w wè yon bagay fucking pwente dwèt ou an, sa w vle di an menn? E pa sa, e pa sa. M di w sa menn, si w vle, si w vle ou vle, ou pa vle tou, fuck off man. Ah fuck you man. Kounya ou pral kite kòb ap fè diskisyon avè nou men. Papa. Kote w ap ale men. Kalebra! Fin pale w. Fin pale w. Fin pale w Joe. Vini. Gade misye. Vin moutre w bagay. Ah, mwen patnè m ou ye monchè, vin moutre w bagay. Vini men. Baz, wè se deba sa w anvi pale m ankò donk m pap tande w. Vini moutre w bagay, vini. Vini moutre w bagay, chita. Chita. Ah, sa w ap moutre m bagay ou an, moutre m. Gade, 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 gade. Kote l? Chita pou tout. Kamera, you get pranked, bitch. Yo, sa pa funny non baz. Sa pa funny baz. Sa pa funny baz. M pa pran nan men w non. I got you. Hey, ou pa gen. I'm sorry. The fuck yon fake bagay m achte sou Amazon wi men. Vini monchè, avan w fache. Vini monchè. Vini men. Vini monchè, vini, vini, ou prank ou prank, sa e premye fwa m prank ou, so, vini, vini, vini monchè, vini. Vini chita, ban m manje kamera pi byen. Ban m pran kamera. Retire po flè a. Vini, vini zo. Vini men. Pa w fache men. Si nou dwa pa fache monchè. Yeah guys, so, jan w ap gade a, m sot prank Kalebra, Kalebra fache, Kalebra ou fache? Baz, fè sa w ap fè an vit non. Ah man, ou konnen patnè m. Man nigga, ou te gentan di konsa ou anvi filme yon video, m mande w si w gen video idea, ou di m pa gen. Epi prank ta pral prank ou, egare. Ah. Yo, sa pa funny vre non baz. Guys, Team Samuel, Team Samuel nan kòmantè a men. Kòmante Team Samuel, nou konnen men. So, gade, gen plizyè prank ki ap vini toujou. M fèk kare prank misye men. Menm ke, oh, sa fè dezyèm moun prank ou. M prank manman m, kounya m prank ou. Gade, m gen pou m prank tout fanmi an nèt, an jeneral. Pwochèn prank lan, se yon prank m ap fè sou yon moun. M p ap di ki moun non paske m konnen l ap gade videyo a, but l ap vini kanmenm. So, se la ke m ap mete fen nan videyo an men si w poko abòne, jan m te di w lan, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan pou w ka resevwa yon notifikasyon chak fwa ke m upload videyo m yo men. Ou pa vle moun yo al follow sou Instagram? Yeah men, kontinye follow mwen jan misye te di an. Gade, gade, gade. Yo. Ou tande follow sou Instagram, ou kontan? Ey, yo, ann pale serye papa. Wè si te bagay tout bon men. Non mwen, si m ta gen kòb sa mwen, pa fè sa monchè. Si m ta gen kòb sa, e m leve atè a, ou leve atè a tou monchè. Ou leve atè, e m ou te ka leve m atè a 9 tou lè w t ap bon monchè. Alright, so se la ke n ap mete fen nan videyo an, n ap di w mèsi paske w te gade. Pa bliye al follow m sou Instagram, sou Samuel Dave. Al follow Kalebra men, Gliboy22 ap wè li devan nou an la guys. So, ya n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Peace out! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no.